kè avè li. Nan dènye demi final la, Lafrans fèk sot pran l devan Mawòk, se kouwè yo te di se yon lanmè wouj e ki te genyen nan stad la. E les Bleus ranpòte la viktwa, byen antandi, e li pral rankontre ak yon ble e blan Albiceleste a dimanch ki se Arjantin. Dènye fwa Lamerik te ranpòte yon viktwa sou Lewòp, se te an 2002 an Azi, koup di mond ki te fèt Japon, Kore di Sid lan, se te Brezil. Dènye fwa yon final te jwe ant Ewopeyen ak kontinan ameriken an, se te Arjantin ki te jwe l, men l te pèdi devan Lalmay 1 a 0 2014 nan peyi Brezil. Donk, bò kote pa Arjantin, li jwe 5 final, li pèdi 3, final 1930 an Irigwe devan Irigwe, 1990 an Itali devan Lalmay, e 2014 li pèdi ankò devan Lalmay nan koup di mond peyi Brezil. Lafrans jwe 3 final e li genyen 2, 98 devan Brezil e li genyen tou 2018, alò devan Brezil te lakay li, 2018 se te nan peyi Larisi e kote li te genyen devan Kwowasi, epi 2006 li te pèdi avèk kout tèt Zidane nan nan penalti e se te koup di mond Almay nan devan Litali. Squadra Azzurra. Nan sa ki konsène lòt pwen nan aktyalite, dabò lokal la, kesyon afè gaz lan li pi konplike ke sa otorite yo ap di, se sa 2 sendikalis estime, Duclos Benissoit ki ap pale de presyon ki ap fèt nan sektè gaz lan pou gouvènman ta ogmante galon dyezèl la 900 goud silvouplè, gazolin nan 800 goud pou yo kapab fè plis benefis. E selon sendikalis Duclos Benissoit, li fè konnen gen yon konfli ant gouvènman ak sektè petwòl la nan peyi Dayiti ki pwovoke ratman sa tout moun ap konstate nan peyi a, daprè sa sendikalis lan denonse. E bò kote pa l, konfrè l Jacques Anderson Desroches fè konnen leta iresponsab la ki nan tèt nan peyi a, se li menm ki lakòz dezòd ki gen sou mache pwodui petwolye a nan peyi a. Li estime jounen jodi a genyen yon machwè gonfle ant gouvènman ak enpòtatè distribitè gaz nan peyi a, daprè sa l deklare nan entèvyou li bay Radyo Kiskeya. Lòt pwen nan aktyalite a se kesyon sanksyon kont yon seri de sektè nan elit ekonomik ak politik peyi a. 2 peyi, Grann Bretay anonse l ap pran pa l yo apati de finisman mwa desanm nan, e se n ap pale de Etazini ak Kanada. Ansyen depite Marigo a, Déus Deronette, li salye desizyon 2 peyi sa yo pran pou sanksyone kèk pèsonalite nan domèn politik ak nan domèn biznis ki responsab kawo total peyi a twouve l ak kesyon gang yo. Se sa l denonse nan yon konferans pou laprès li bay jodi a, kote l te prezante bilan patisipasyon l nan ventyèm edisyon konferans entènasyonal kont koripsyon. E li ensiste, li di fòk yo pouswiv moun ki enplike yo. Ansyen depite a, ak tout fòs li, li voye jete dènye nòt sektè biznis prive a, li di, ki admèt, n ap site, se yon sektè ki ap benyen nan koripsyon. Nan sans sa, l fè yon pledwaye an favè yon komisyon tripartit pou fè odit sou biznis moun sektè prive yo epi remèt bay pèp lan sa yo te vòlè pou li, n toujou t ap site ansyen depite a. Epi kesyon dwa moun, Òganizasyon Sitwayen pou yon Nouvèl Ayiti, OCNH, nan tèt kole ak Konbit pou Lapè ak Devlopman, CPD, lanse jounen jodi a nan otèl Karibe Convention Center 16 jou aktivite y ap òganize anba tèm Fowòm sou wòl òganizasyon nan sektè dwa moun nan, nan lè yon peyi ap fè fas ak kriz nan kesyon sekirite ak kriz politik. N ap gen plis detay ak Mèt Camille Occius ki te pran lapawòl, ki responsab òganizasyon sa ki pran inisyativ sa. Doktè Ernst Noël, Madam Marie Lise Rouzier ak Pwofesè Justin Casimir, 3 pèsonalite ki siyen yon liv kolektif ki rele Recette haïtienne face à la covid 19, quelle portée sur l'infection? Liv sa ki se yon analiz avèk rekil konsènan covid 19 la ann Ayiti. Vant siyati a te fè nan rektora Inivèsite Leta Dayiti. E nan okazyon sa, n ap genyen pwofesè Marie-Lise Rouzier k ap pote plis presizyon sou travay rechèch sa. Epi sektè demokratik ak popilè, branch Nenel Cassy, kritike san gade dèyè gouvènman yo te ladann nan, Ariel Henry, nan okazyon finisman lane a, nan kad bilan yo fè. Yon òganizasyon yo rele 4 4 pè chèk ki tabli nan zòn Chèn dè Kawo, li denonse gouvènman an nan politik l ap mennen. Li di kesyon ensekirite ap fini ak peyizanri ayisyèn nan, patikilyèman nan depatman Latibonit epi a sa k ap pase Ti Rivyè. Lòt pwen n ap gen pou n wè nan aktyalite entènasyonal la, Loni ekspilse Iran nan yon komisyon sou fanm akoz represyon peyi sa a fè sou medam yo nan okazyon seri manifestasyon k ap fèt nan peyi Iran. Epi ale de preferans nan COP 15 lan k ap dewoule sou byodivèsite nan Monreyal, se yon apèl yo lanse bay prezidan Macron, men ki te gentan ale rive deja nan Qatar, olye w al Qatar, vin Monreyal de preferans nan COP 15 lan, se sa konferans lan te lanse bay prezidan fransè a. Alòske prezans prezidan fransè a nan koup di mond lan Qatar soulve polemik nan parleman fransè a, pa egzanp Frans Ensoumiz te obsève yon minit silans pou tout travayè ki pèdi lavi yo nan chantye pou koup di mond lan pou yo te fè bèl stad sa a yo n ap gade a. Premye epi fizyon nikleyè la ki se yon anons istorik peyi Etazini fè sou kesyon enèji. E nan peyi Pewou, ansyen prezidan Castillo yo kenbe l toujou nan prizon malgre gen manifestasyon kontinye ap fèt pou mande pou yo lage l. E se 533 jounalis ki nan prizon nan lemond, selon RSF, Reporters Sans Frontières, yon veritab rekò. Epi premye minis irlandè a trè seryezman fè konnen lese pase espas ayeryen peyi Irland lan an Ewòp louvri pou Pè Nowèl. Se enfòmasyon sa yo ak anpil lòt.